Bondye beni w, Bondye beni w. Bonswa, bonjou ak ou menm k ap gade videyo sa. Se sè w, zanmi w, Sè Loud Michal ki antre lakay ou avèk ti videyo sa. Jis yon quick mesaj, wi, yon quick mesaj ke mwen resevwa de la part de Dieu menm, wi, pou mwen lanse videyo sa. Mesaj sa pa pou tout moun, men li pou moun ki t ap sèvi Bondye fidèlman nan 2022 a. Pa tout moun, pa pou tout moun, men ou menm ki t ap sèvi Bondye fidèlman an 2022 a, prepare w pou resevwa yon manifestasyon doub, yon benediksyon doub, yon doub onksyon, yon doub gras pou 2023 sa ki pral antre an. Prepare w, gen 2 mwa ki rete pou ane a fini. 2 mwa senpleman ki rete. Jodi an 2 novanm, kòm pou rive 31 desanm, apre sa ane a ap fini. So, prepare w, rete lakay Bondye pou resevwa doub benediksyon sa, doub gras sa. Ou pral jis wè li manifeste d'une manière extraordinaire, yon fason ke w pap ka konprann, yon fason ke w ap poze tèt ou kesyon, bagay ou wè you know, ki te pran w 5 an, alelouya, ke w te, you know, t ap mande Bondye pou li. Get ready. Get ready for 2023. Prepare w pou 2023, l jis pral manifeste, l ap vin frape nan pòt kay ou. W ap vin jwenn moun k ap vin di w, men bagay ou te mande m nan, èske w prè pou w genyen li? Out of nowhere, san ke ou menm ou pa t vle, san ke ou menm ou pa t vle sa, men l ap pare pou ou menm. Prepare, prepare, prepare. Si w prepare, rete prepare. Jan mwen di an, li pa pou tout moun, men li pou ou menm ki te fè Bondye konfyans. Li pou ou menm ki te t ap sèvi Bondye. Li pa pou tout moun. Li pou ou menm ki te pèdi biznis ou an 2022 sa. Prepare w pou 2023 paske w pral resevwa yon doub. Doub, double, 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 said the Spirit of the Most High God. Double, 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 double. 2023 ap yon ane de doub. 2023 ap yon ane de doub. Pa pou tout moun, men pou ou menm ki te fè Bondye konfyans. Pou ou menm ki t ap priye Bondye pou yon bagay lontan. Pou ou menm ki te sou jenou w lontan. Resevwa doub. Resevwa doub. E menm ou menm ki te ansent pou, I mean, ki potko gen pitit. Ou t ap priye Bondye pou Bondye ba w pitit. Ou t ap priye Bondye pou Bondye beni zantray ou. Prepare w, paske you gonna have twins. Yes, w ap gen marasa, w ap sezi, w ap sezi, e konsa louwanj Bondye va kontinye rete nan bouch ou. Prepare nou pou 2023 sa, paske 2023 sa p ap yon jwèt. 2023 sa p ap yon jwèt. Li pral yon chaos year, li pral yon ane de konfizyon, yon ane de tèt chaje nèt pou moun ki dèyè, pou moun ki mete konfyans yo nan gouvènman, pou moun ki p ap sèvi Bondye, men ou menm k ap sèvi Bondye, l ap yon ane de doub, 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 doub onksyon, doub gras, doub benediksyon, my God. Gift ou ap jis vin ouvè pi plis, pi plis, ou menm ki t ap chante, ou menm ki t ap preche, ou menm ki nan ministè de la prière, kèlkeswa sa li ye an, l ap vin doub pou la gloire de Dieu. Sonje ke Bondye te voye w di w mesaj sa, kontinye fè Bondye konfyans e prepare w pou resevwa doub nan 2023 sa ki prale rive la. Bye bye.